jaden. Nou pran nan pwèl toutou. La pa nan pwèl toutou nou pran la ankò. Mwen menm la pou mwen tann mwen. Li la 2 zè m ap tann. M ap fè, Li mèt al bwè, m ap tann li la jiska 2 zè. M ap pote. Ou pote. Ban m nan do m. Li mèt gen 2 zan la m ap tann li. Anben, aprè 2 zan m a tounen ankò. Non sa bab. Apa mwen Anben, sa n ap fè la, n ap tounen ankò, n ap tounen ankò. Papa te parèt, m t ap koze avè l la. Aprè 2 zan, bay den nan 2 zan ou di wi. 2 zan pou tounen wi. M pa jwenn fanm nan. M pa jwenn fanm nan. Men kay la m bati pou li a la, w a ret ladan. Aprè 2 zan n a tounen la. N ap tounen 2 zan Biden. N ap tounen. 2 zan Biden. Kote ye vye patat sa m tande la? Yo fin fouye patat la. Yo fin fouye l. Sa konnen. M de pye la m de. Kòmòman! A pa sa m te di a? M te pale yo. M te di yo sa. Gade. E sa k rele gwo wonbè an wi. Sa fè patat sa m renmen plante. Mwen renmen plante patat. Gade de pye la, yo konnen. Gade yon bon ti van k ap vin ba sa mesye. Lè pa gen lekòl la vre, n ap vin poze nou anba. Pa youn nan zanmi m yo menm pase bò kote m jodi a non mesye. Chaje. Oh. Zantray. Ki la menm? Sa va nou menm? Hey, tèt chaje menn. M pa wè w ditou non. Ah, mwen m pa kwaze non papa. M pot li talè. Alèz ou la non papa. Sa gen menm menn. Woy, depi lè lekòl la fèmen an papa, m pa wè w menm non. Ah monchè, pa gen wout menn, pa gen peyi ryen menn. M poze m la menn. Ou konnen, n ap etidye menn, n ap bat bèk nou menn. Sa w konnen menn, pale m de Bredi non menn. M pa janm gen kontwòl misye non. Ah! Bredi menn, papa pote m plent pou misye menn. E jan m pale a misye tou, m pa kwè misye te ka chanje konpòteman menn. Misye tèlman gon w zanmi menn ki pran tèt misye, bwè kleren fimen menn. Ah, Bredi pèdi papa. Misye pèdi? Ah, misye pèdi menn. Kòman sa k regle menm? Kòman mennaj ou ye menm? Bagay sa. Ah, ou konnen menn. Bon, pou m byen di w, mennaj mwen te al wè manman l, li poko janm vini non papa. Sèl mwen ki nan kay la pou kont mwen menm. Sa fè lontan n pa kwaze wi. Ni mwen tou. Sa k voye w la menm? Ki Bondye k voye w la menm? Aprè rete m rete m di a ban m fè yon ti tan m di vèt m a wè kèlke zanmi m gen nan zòn nan menm. Tèt chaje menn. Misye te di m l ap vin bò kote m nan jodi a la. Mwen menm m chita la m ap tann li, m te gen randevou avè l misye menn. An palan de bredi menn. Monchè, e pa de kontan m pa kontan wè w non papa. Wi, anvan w ale menn. Ou konnen tout trip pou n trip, ou toujou fè ti jwèt masisi a. M fò ladan mwen. M toujou fò ladan. Ah ok. Ah ok. Pa gen pwoblèm non. Pa gen cho non papa. Ya, wa salye bredi mwen baz. Ya menn. Pa gen pwoblèm afè. Ok baz. Ti misye toujou kenbe sans sa mesye. Chaje. L ap vin touye patat la la lè m pa la. Gade wè l. Wè. Kote wè l gentan wè m ap touye patat sa la, l ap vin touye la lè m pa la. Pa gen. A wè. M pa di w, Ah, m pa konnen wè kote mwen non. Ou jwenn patat la? Non. San manje m pa. Non, m pa. E sèkle m ap sèkle li. Ou pa jwenn anyen? Non. Lè m ale la pou boukannen w pou kò m konn defo wi. Non, pa gen anyen. Ah! Bouyi kite m mwen menm. Di sa w vin chache la. M pa di w te mande m. Kòb lekòl la? Ah wi, kite pa fè m manje zong la wi. Se bon, Ipolit la, m pa konnen. Wè ba yo. Wè ba yo gason. Kounya kote w ap fè la? Lekòl la? Bon inifòm sou mwen papa. Lekòl la mwen la. Ale. Ale. Di moun yo bonswa. Ban m di w, patat la bouyi. Kounya m ap vini la. M ap bouyi yo, m ap kite tout ti piti yo bouyi. Kòman tout ti piti yo papa? M ale non. Ale gason, wey. Kraze w. Wè jodi a m met wòz. Met wòz. Bann goulè, men osi. Vous prenez flè pou fanm nan tou. Je porte mon chocolat. A tout damou. Je porte mon chocolat. Fòk mwen rate konsa. Kòb la gen pou ou. E kòmsi w ap di, e nan bagay nòmal la. Kòman, Chouchou! Chayouyou! E sa fanm sa yo menm? Wi, wi. Manman, manman! Manman! Chayou chéri. Comment la belle? Mwen la frape baryè a byen fò kòmsi se baryè li te ye. Non, e pa sa. Mwen la. Men depi. Depi avan, la, m fè la tounen platon, hein. Platon. Sa w wè m fè mache eskalye, sa m fè la. M panse braden, m panse braden m tande, wi, cheri. Enben, ben, M te tèlman anvi wè w, jodi a e 14 fevriye, m pote yon chokola pou ou. Mwen renmen sa yo tou. Pote yon chokola pou ou, wi. Sa sa ye? Chokola. Chokola. Chokola, cheri. M pot bay bagay pou fè kò kontan. Men jodi a m anvi pale, m anvi pale. Hein? Se mwen, mwen, se ou ta ouvè pou nou, pou nou ta fè. Pot bagay pou ou tou, wi. Ki bò n ap, kote n ap antre? Pot bagay pou ou, wi, cheri. Sa sa ye la? Flè, wi. Flè, wi. Flè, bon, jodi se 14 fevriye. Je pote mon chocolat. Ou pran l, bebe? Non, mèsi. Poukisa? M pa vle. Kraze w. Piga, baby, piga santi bon. Ah, bebe, pran chokola, men. Chokola, je porte mon chocolat. E, pran santi pou wè. Nou pa menm konn pale fransè menm. Al pale fransè, apre sa, n a vin pale ansanm avè m. Men ou konnen, nou pi fò nan matematik. Oh, nou, ah, Syè! Gade kote m pran sou egare. Se ti moun kòb la, wi. Kote m ap tande la? Te mwen leson. Gade kote m pral la, bòs. Ey, yo! Kouman ta konn kote a menm? Ah, m pran sou egare la, monchè, li ban m 1000 goud. E makak sa? Ey, ti fanm, ti fanm, ti fanm, e ou te wè, ou te di m nan, sa ki gwo bouda. Tou kite l mwen la, baz. M nan jaden an la, m pran sou egare a. Nou pral manje yo la. M ap tann mwen epi m ap vini. Wi, nou pi fò nan matematik, wi. E chif. Ti on X. Ki bagay sa m fè, ti on X. Mwen m pa pran pa avèk, m pa pran pa avèk moun ki pa konn pale fransè, ok? Al konn pale fransè, apre sa n ap vini. A vle di, depi n konn pale fransè la, nou bon sou. Depi n konn pale fransè, n ap bon sou. Kòman n ap bon sou mwen? N ap manje, n ap manje peyi, mon vwazen. N ap manje. Ale non. Gade yon ti myèl san siwo. Yo. Papa sa k fè w la, l te gen bon jèm, wi. Antoulèka, lè m tounen, piga mwen pa pran non. Ase, m pral fè sès. Si moun pa pran w, ap fè sès avè l. Fò n ap pran pwofesè a, wi. Nou pral touye pwofesè a la pou l ban n pwofesè a. N ap bon. Li pa vle n ap peze kout pou l ban n fransè. Nou prale, nou prale bouda l. Ah, ou tande, ou tande, ou pa wè l. Li di m ba l kòb pou l al veye lekòl. Sa vle di la, l pral nan pwogram. Lè Bondye fè pè nan bò te gon bagay sou li. Bon, kounye a la, se mwen se li tou. Gade afè a pa egare. An kontinye grate patat. Bon, mwen gen biwo pou vini, bon, m vini nan biwo se. Pwofesè! Bèl bagay! Oh, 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 sa k gen la? Gade yon pwofesè. Mesye, nou konnen. Oh, wè. Nèg la pa fè sa avèk nou. Se sa k pase. A pa jodi a non salon mennen nou. Ah, ma! Gade sa k pase, ou konnen kòman sitiyasyon peyi a vin ye. Donk, se chanm sa la. Ou konnen tout chanm okipe. Se chanm sa la. Nou te oblije lwe. Nou te oblije lwe chanm sa la jis pou nou ka fè kou a pase. Wi, eh. Chita. Chita. Pa bon vre non. Chita. Chita. Se bon, konsa. Bref. E konsa m ye, konsa m ye, mon pwofesè, mon pwòf. Non, bref. Ah, men, a s'asseoir, a s'asseoir. Bon, se pou l ap sou jodi a la. Non, bon, ah, ben. M kontan sa, m kontan sa. Mwen konnen bagay byen detèmine. M kontan sa, nou pa vyole. Eh, nou pa vyole randevou a. Eh, monchè pwofesè, m potko fimen maten an, non. Ok, ok, sa pase. Potko fimen, non. Kòman sware a te ye pou ou menm? Monchè. Ou etidye? Ou etidye? Non, m etidye, m etidye kreyòl. Kreyòl sèlman? Wi, kreyòl. Se pa kreyòl ou te mande m etidye? Non, men m panse se akonpanye. Oh non, kreyòl pa, kreyòl, mèt la kreyòl pa melanje avèk fransè non, kreyòl pa melanje avèk bagay sa non. Non, mwen konnen sa fransè se fransè. Ah, men jodi a la m vin kote w la pou ban m kèk mo fransè. Biyoloji, biyoloji, kèk mo fransè. Non, tande, tande, tande. An biyoloji, c'est une pénis antre nan vajen, vajen. Wi, pwofesè, kòmanse. Wi, nou kòmanse, nou kòmanse. Ebyen, jodi a la, ou konnen jodi se madi. Ban mwen dat la. Hein? Ban m dat la. Madi. 15èm mwa, 2000. Pwofesè, mèt kòmanse, m pa bay dat. Ok, ok. Kounye a, jodi a, mesye, nou gen de gran pwen. De gran pwen. Nou pral deba sou yo. Pwen komen, pwen sispansyon. Paske nan lari, wi, wi. Se jèn gason n ye. Nan lari an, tout nèg ka fè yon afwontman. Men yon bagay ke w renmen. N'est-ce pas? N'est-ce pas vrai? N'est-ce pas vrai? N'est-ce pas vrai? Ou konn fè rankont a yon jèn madmwazèl ke w santi l ki nan sans. De même pou ou. Oui, de même pour moi. Je fais rencontre déjà pour toi. M panse yon konvèsasyon p ap difisil pou nou. Yon konvèsasyon an franse. Oh, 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 sa vin la menm? M konnen w, m konnen w, m konnen w. Men la, ou pa pale tout chemen sa, tout sa pou. Ou vin pa ka fè sa l byen. Bon, m pral mete l nan vrè chemen. Vwala, vwala. Yes. Pòtoprens gon jan l rèd mesye, yon bagay enkwayab wi menn. Enkwayab men vre. Dat m ap tann jwè a la, m wè misye poko ka pull up. E m konnen m gen anpil bagay pou n jere semèn sa yo la, m ap tann misye lontan sa. M wè misye poko ka ateri sou mwen, m pa konn sa k pase misye. Nou konnen atravè lasyans, nou gon ansanm de vèb yo ban nou pou nou mete an aplikasyon. Sa vle di pou etidye, pou fè pakèt. Wi, paske mwen anvi fè syès. Mwen fè syès mwen menm. Ok. Mwen fè syès. Ansanm de vèb sa yo, lè ou fin mete yo an aplikasyon, ou konprann yo, ou alèz avèk yo, sa pral rann ou ka fè gran afwontman, li mèt avèk etranjè a. Nou pran egzanp fransè a. Piga m viktim non. Non. Piga m viktim non. Egzanp fransè a. Kanadyen an, Kanadyen an pale anglè e fransè tou. Ebyen men sa k genyen. Premyèman nou bezwen, ou bezwen konn kiyès ou ye. Ou bezwen konn ki sa w gen ou vle pran kòm metye. Ou bezwen konn sa w posede a. Egzanp. Pwofesè, ou gentan ou gentan mete m nan sans mwen la, en. Ok. Ou gentan mete m nan sans mwen. Egzanp, nou pral pran premye pwen, nou pati pou vèb èt. Vèb èt. Kisa vèb èt vle fè w santi l ye li menm? Vèb èt. On se yon moun. Se yon moun li ye. Men depi w mete l an aplikasyon, li gen yon pakèt detay li pral fè w wè kòmsi si w te nan fènwa, li pral mete w nan limyè. A men m gentan nan limyè a deja. Wi. Se sa. Vèb èt la, kisa l di? Se sa m ye a. Sa m ye a. Jan. Non, talè, talè, talè. Ou pa ka di de sa w ye, e mwen vin lakay ou, w ap di de sa m ye a. Sa m ye, de sa nou ye a. Vwala, papa. Egzanp. M ap prezante nou yon egzanp. Wè. Je suis un avocat. Sa se yon egzanp, wi. Li trè klè. La, ou gentan wè, mwen se yon avoka. Men kiyès ki fè m santi se yon avoka m ye? Vèb èt k ap travay. Yes. Li pa sèkle non, m pa renmen sèkle. Èske n konprann sa m di la? M konprann, m konprann. Piga mete vòlè ladan. Non. Dezyèmman, nou pral pati pou dezyèm gran pwen an, ki se vèb avwa. Oh non! Vèb avwa, non. Vwa, vwa k ap pale. Non, vèb avwa bon, li enpòtan pou, li enpòtan. Vwa, ou pa chwe. C'est une voix, c'est une, un des anges pour, ah. Bon, mesye, nou toujou ap bliye sa k pase nan. Enben, bon, m pale de vèb avwa. Vèb avwa, ki sa l ye? M pa konn sa k pase, m ap tann misye kèk tan la wi menn. Mwen la paske varye nan menm gen plizyè bagay pou m jere menn. Ou renmen plenyen twòp wi menn. Ah mwen, ou renmen plenyen, ou renmen plenyen twòp. Dat m ap tann ou la menn. Ou konn gen plizyè bagay pou m jere, nou te pale sou bagay deja, nou gen bagay pou n al fè menn. Men m panse anba w t ap tann mwen wi menn. Oh, ah mwen, m fè anba, m pa jwenn ou menn kounya m pa jwenn la epi m ba w bri. Ou ka pull up sou mwen la menn, sa k fè menn. Tout bagay jere, m pa t rele w menn. Tout bagay jere menn, tout bagay. Ega, ah, ega l ye menn. Nou pral byen bowling la menn. Ah, m ta ba w jof, m pa ba w jof kounya men nou prale menn. La mwen ka posede yon machin. Gen bidjè sa. Vèb avwa gentan fè m santi, anben m posede yon machin. Men pa sèl nou, nou ka posede yon machin tou wi. Ou ka posede yon machin. Li pran tout bagay pou kont li. Li pa, li pa. Ah non, non. Ok, ok. Daprè la fransè, di, fò je suis partagé avec toi. Se sa k bezwen. Fò konn sa, fò konn sa. Se sa. Ah, men m bon sou fransè m tou wi. Se sa. M bon sou fransè m tou. Je possède une voiture neuve. Lè kraze w. Hein? Je possède une voiture. Pran son, pran son, pran son. Pa resipite de anyen, pran son alèz avèk mwa. Je possède une toiture. Une toiture neuve. Ou bon, ou bon. Bon. Mwen menm, mwen menm, je possède une belle femme. Ouais, pour toi, je possède une belle femme. Se gou. Voilà. Mwen pa ka kont opinyon pèsòn. E jodi a la mwen menm, pwofesè, jodi a la mwen, mwen vin kote ou. E kèk pwofesè. Ou pa koze, kèlkonk. Kèlkonk, moute fanm. Men madanm ou vini m ap moute l. Lanmou fòse sa. Men madanm ou vini m ap moute l. Non, fò ou ka eseye konprann, fò gen sa k rele la metriz. Sa vle di madanm pwofesè, ou dwe metrize sa, menm lè l ka ba w yon full feeling. A men pastè, depi kote a gen manje, nenpòt kabrit kanpe m pran l wi mwen menm. Depi pènè ap tann nenpòt sa kanpe m pran l wi. Non. Enben, ok, kòm mwen se ou, m ap gen pase pou ou. M ap gen pase. M ap ba ou l de yon fi, apre sa m ap chache yon grenn pou m ba nou chak. Vwala, vwala, vwala. La femme est une tasse de café. Tout son òm, son tranp, son pen. M pa mande defini non mwen. Ou pa defini. Non, pwofesè, men si w te ban m defini, m ta defini l tou wi. Sa ye mwen chache yon ti peu de chòz. Ou kapab? Wi, m kapab. Atravè entèlijans ou, si w kapab, m kapab, se byen l ap ye pou mwen. M ka detale. E, la femme est une tasse de café. Tout son òm, son tranp, son pen. Anben yo di w la, se yon fanm ki sanble avèk yon pòt kafe, e se pa tout òm ki ka tranpe pen l ladan l. Ou pa konprann sa m di w la non. Se pa tout òm ki ka tranpe pen l ladan l. Mwen menm pou pa sa pou mwen. Ebyen fanm nan pa fè m pa wè nan news li non. M pa wè nan news li. Vwala. M pa konprann. Nou konnen avan w rive sou fi an, ou bezwen salye l dabò. News. Salut ma belle. News. Comment tu vas? Bien. La, li menm li gen dyalòg pa l pou l ba w. Kraze, wè. Mwen pa janm prale. Lèkèzou, pa lèkèzou, lèkèzou. Non, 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 ou son elèv entèlijan. Mwen menm, granmoun yo te montre m yon stil koze, men m pa ta twò fin vle montre nou. Pase, depi l bon, depi l bon. Ou kapab di l tou. Ou ka mete pase pa la. Ou ka mete pase pa la. M pa konprann. Ou gen kòb wi. Pral manje boud. Pral manje boud. Ou gen kòb wi. Ou ka pase. Men, èske m bon ye? Bon. Ah, paske yo di pa bay manti. A men kounya la, men èske ou konsyan ou son vòlè? Ou konsyan? Wi, m konsyan m son vòlè paske m pa kwè fanm nan pou mwen sèl non. Ay men m pran nan men yon lòt blòdè m pral pran l. M ap pran l! Lè blòdè a goumen avè m, wè, li goumen avè m, li frape m atè. Li frape m atè, m pral pran l. Bouda pou mwen. Tèt la pou mwen. M ap manje dan an. Bouda pou mwen. A men pwofesè, a men pwofesè, konprann atè. Lage. Bon, m ba, bon, bay fanm. Bay fanm. A men kraze m. Pral, bon, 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 fè sès. Boulanje a fèmen. Enben, pwofesè, enben, met madanm ou nan chenn, paske de wè figi sa w la, m pral manje moun, wi. Enben, mesye, m pral manje moun, met madanm ou nan chenn. M pa ta renmen si chapo nou ta tonbe nan jaden pa m, m gen moun pou ta pran l ban nou. Ale di yo sa. Ale di yo sa. Enben, mesye, konpòte nou byen. Pa gen pwoblèm. Pridan, pa. Sèl sa, mete madanm ou. Lari a pyeje, pa pran anyen atè met nan bouch nou. Enben, sèl sa, met madanm ou nan chenn pou m pa pran l. Pa gen pwoblèm. M kwè nan pa m nan, m kwè nan pa m nan. M pral manje moun. Etidye wi. Ou ta di si m bon nou, n ap mete w nan relasyon. N ap foure pye w. Foure pye w, wi. Enben, mesye, etidye. Enben, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Se bon. Ah, tout bagay la, monchè, m konn ba w manti deja, men. Mwen nan baz, fò n jwe tout game yo, men.